PM, PM Production. Nan sa pou te rete pou ak yon pen a ze w ap fè? On pen a ze w di la wi. 100 goud ka fè pen a ze? A cheri, bon, nou konn gen 50 wi cheri mwen ye. E pa mwen. Hein? E pa mwen menm. Sa se lontan, lè m te malere peye blanch. Kounya e gran. Bon lendi menm, nan blòk la la mwen m ta gade. Ti moun sa nòmal. Yeah man. Ebyen pa gen anyen non men, manzè deja di w deja. Mwen, ou gentan fistre de li, ou gentan wè ou gentan konnen l, ou gentan wè ti dèyè l, sa k gen men yo. Touche yon lòt fason, bagay konsa l ye. Yo, pa pale m de sa ou men. Non mwen bre ap lave. Ou yo ta fè zewo. Baz, degoute, miyò pase pa pipi menm wi. Pwoblèm sa w ap kite pou mwen. Rete, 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 rete. Oh, sa w ap fè la? Oh, se pa chak jou. Mesye, kisa m pral fè? Mesye, jodi a m te di sa m vin genyen kòb. E men jou a rive sou mwen. Mesye, tèt mwen cho wi la. Aga ou m pa fè yo konfyans. Aga ou m pa fè yo konfyans. Nan mitan nou la. Waw gad yon bèl lady waw m pa wè bèl non. Bonswa. Bonswa. Silvouplè ou ka banm 5 minit pou m fè yon ti pale avèw, m pa konn si sa ap deranjew. Pale di kisa? M gen pawòl enpòtan pou m di avèw. Kòmanse non m ap koutew. Waw depi lè m wap ou sot anlè a wap desann la vrèman zyem vrèman klere sou ou. Oh vre? Wè e. Epi? Se vrèman m ta anvi genyen nan men. Nan ki sans ou ta renmen genyen? Mwen vrèman renmen. Renmen? Ki gen renmen sou tè sa ankò pitit? Sa fè sa. Gen renmen paske si pat gen renmen anpil moun pa tap fè fwaye, marye, anpil bagay moun nan tap fè li pa tap fè yo. Pou moun ki ap fè sa ki pa konn sa yo vle, pa gen renmen sou tè sa ankò. Kisa k genyen? Ou ka di m sa k genyen? Pa gen renmen. Sa k genyen? Kounye a, nan sans sa ou pa konn si yon moun pa gen lajan ou ale. Oh! Ou ta gentan di m sa ou pat menm bezwen kite m pale. Konbyen kòb ou vo? Konbyen kòb m vo? Wi. Ou ka ban m kòb m vo jan m wè w kanpe a? Oh! Enben w pa nan pòch mwen, ou pa konnen m. Pòch ou pa ka pote lajan m vo a non. Oh! Enben, si w te gentan di m sa, oubyen m te gentan konn sa, m t ap pran, m t ap annik deboutonnen chemiz mwen epi m pote pou ou la tou. Kòmanse non. E vre. Sa w gen la? Ou pa wè klè? Ou pa t manje maten an? Banm, banm, banm. Nou sou moun twòp. Depi nou wè moun nou ta, nou toujou ta anvi pale. Fè vit non, ou pa ka banm retire pou ou non, si ou pa ka retire. Ou pa ka? Ale, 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 kòmanse retire bagay yo, fè vit, fè vit. Ou pa gen ankò? Ou pa gen ankò? Ou pa gen pòch dèyè? Non, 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 mwen pa gen anyen. Sa k pase w la? E sou moun ou sou moun twòp wi, w ap kite sou moun. Lè nou wè moun nan, lè nou wè moun pou nou pa rele, nou sou moun twòp. Depi nou wè moun nou toujou ta anvi fè, nou pa, nou mèt pa menm ka lave pye an, nou pa ka fè anyen pou nou manje, nou toujou ta anvi fè. Ban m! Epi pa sib mwen. Sou moun. Tenis sa ka vann pou yon di. Sa ka vann pi chè ke di. Oh, sa k pase m la? A, mwen m toutouni. Kote fanm nan fè la? A pa l fouye m li pran tout bagay sou mwen. Anmwe, m pa gen chans. Yonn kase kou m, dezyèm nan kase kou m, Bondye, m pa gen chans. M pa gen chans. Bon m rele Djoulie, m pa tande l menm non semèn sa yo. Bon m eseye rele l paske l pa yon abitid pou l pa rele m ni chache wè m. Bonjou. Bonjou, bonjou. Oh. Sa w te gentan gen avè m? Sa w vin fè la? M ap chèche w cheri w ap repouse m. Sa pou fè m w ap chache m? Hum? Kounye a m pa ka chache w ankò? Pou fè kisa? M gade fè. Men l ap griyen dan l. M ap griyen dan avè w? M ap jwe avè w? M ta vole sou ou la kote w chita a. Ou gentan chanje idantite avè m yon fwa? Wi. Bon m pa gen pòch. Ou pa gen pòch sa w vin fè la? M konn rezon m konn cheri. Lè m gen pòch, ou gen mari. E m pa gen pòch? Ou pa gen mari. Ya. M konprann. E pa vre? M toujou di w sa, lè w ap chache wè m, pa kite pòch ou lakay ou. Ya, a plizyè fwa m rankontre w se kesyon de Djoulie, se kesyon de Cassandra, e pa vre? M byen kontan sa, m ap koupe konvèsasyon an, tande. A kiyès? Hein? Kilè w ap kòmanse fè sa? M ap koupe konvèsasyon an. Kilè w ap fè sa? Ou konn Djoulie, ou konn Cassandra, kote w konnen yo? Bon, depi jodi a m ka fè sa. Talè m ap demaske w devan m nan. A kisa? Oh, sa k gen fè pou w la, cheri? Konprann ou! Sou moun. Oh, sa Chachou gentan gen la menm? Kalòt nan figi menm. Gad menn sa m t ap chèche a m jwenn li. Chachou! Jamay. Apa sa k ap fèt la? Ann poze, n poze. Brother, ba w manti menn, so m kontan ale fèt pou mwen la menn. Yo. Fò m Brother, m la menn yo, m avèg wi boss. Ou avèg wi? Oh, m lòk dèyè yon ti fanm nan moman sa la. E sa fè la m di w vin rankontre m wi frè. Oh. Frè lè fou menn. E sa k pase, sa w pote la? Yo toujou konn ap pase la menn. So, nenpòt sa m jwenn, wè depi m jwenn youn jodi a la, tou plimen baz. Tou m gon pakèt plimen la konn ap pase la baz. Rèd, rèd, rèd. Las Vegas pale m di yo. Non, m pa ba w blag menn, so nan moman sa la menn, so nou pa, sèlman menn nou pa fokis ak fanm. M al fini men jodi a m pa moun menm. Ah monchè, m koukou. Ou fin pale. Koukou brother. Yeah, man. E an palan de sa menm, sa k pase menm? So, ki may n ap jere la? Men n ap jere nou, nou poze nou la, man. Sa w pral fè la, menm? So, n ap cool. Monchè, m sa regle. Pandan m chita lakay la, m di, apa m pa tande Julie, paske m konnen l pa yon abitid pou pa rele m pou ban m zen. Konnen m la, m pa regle anyen non. E ou menm sa w fè, w ap byen pase ak mari w? Ki bò sa? Ou konnen m gen nèg? E menm jan avè w m ye, m pa gen nèg non, m pa boule 1, m pa boule 2. Ki JP sa? JP gon kout nan mouda l, kote m pral avèk bagay? Ah, e moun ki gen lajan w ap chache? Ou konn ba yo. Ebyen fè kon mwen. E mete pou mete sou ou. Mwen m pa bezwen mete sou mwen. Y ap rive sou mwen, m pa bezwen mete sou mwen. E lè yo rive sou ou? M ap piye yo m ale. Y ap wè y chire w. Chire. Gade pou wè. Ebyen fò yo chire m tou, m pa ka chita manje lajan moun yo konsa. Men ou renmen sa, mwen m pa ladann papa. Ey, gade de genlè de dyaspora sa yo ye. Ann rive sou yo non. Dyaspora menm. Ou gen dwa sa. Ann rive sou yo. Nou la, n ap met may nou. Bonswa. Bonswa, sa k ap fèt? Anfòm. Kisa w ye? M pa bay moun la non. E avè w a ye? Konnen m te rele w la, m te wè w ansanm a lòt zanmi m nan la, so, lòt zanmi m nan pale avè m, ou wè sa m di w lan? Ou konnen nou pa fè anpil tan, ou konprann? Nou pa fè anpil tan, jis, kòm ou di, se chache w ap chache, m pa konn kisa w ap chache, ou konprann sa m di w lan? Ou konprann? Nenpòt 100 goud m ba ou la, m panse nou ka enjoy nou. Pa gen pwoblèm non. Ou konprann? Men pwochèn fwa nou rankontre fò ta gen plis. Ou pa, bon, kounye a ou k ap di m si w ap fè kliyan avè m. An palan de sa, m p ap ba w manti. Pa gen pwoblèm depi w byen jere m. Ou wè sa? W ap pran 100 goud ladan l. Mwen jou kale, Bondye fè yon rastamann mwen, m pa konn nan kaka non baz. Ou pa bezwen enkyete w. Okipe w, m pa bezwen enkyete m, ou menm tou ou pa bezwen enkyete w, ou wè sa? W ap pran 100 goud ladan. W ap fin ban m plimen an. Kòm ou di w p ap kapab. Ou gen telefòn? Telefòn mwen pèdi. Franchman, ou konnen m vrèman renmen w. Renmen? Yes. Ki afè renmen sa w ap pale a? A lajan m fonksyone wi pitit. Lajan? Oh. Lajan pa ka ba w pwoblèm cheri. Ou gen lajan nan men w la? Si w ap remake fò w deja wè aparans mwen ba w sa. Yes. Ou serye? E sa k pase? So, ou relax? Wi, oh. Bon ou gen lajan, lajan w di wi. A e di w gentan madanm mwen? Lontan sa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm kòm mwen te dèyè a la, se si ke nou ka fè ti ale. Ann ale bon. Ann ale. Ou konnen depi w manje lajan Chango, fò w peye Chango. M konn sa. Telefòn ou pèdi, w ap pran nimewo m nan, w ap rele m. Ou wè sa m di w lan? An palan de sa, fò w ban m monnen an, m ap tann ou devan pou w ban m monnen an. Ou wè sa m di w lan? W ap pran 100 goud ladan epi tou. E m pa moute sou vant moun, bak chat m pa. Ou wè sa, bay rastamann mwen, m pa nan bagay sa. Ou wè sa m di w lan la? Se sa m renmen tou, e jan de gason sa yo m ap tcheke. A pa gen pwoblèm, ou gen bagay nan men w menm. Ou wè sa m di w lan? W ap pran nimewo m nan 6 26 46 06. Rastamann pa bay nimewo 2. Fò w tou kenbe li? Pa gen pwoblèm. Ebyen, pa chalè sou ou. Nou prale, ou konprann? Ou mèt ale pou vin kote m. Enben oke. Pa gen pwoblèm. Tcheke w toujou, m ap jwenn ou la. Ou pa bezwen ban m randevou. E mwen ki pou ba w randevou. Kòb mwen deyò. Pa gen pwoblèm. Mesye! Madan Las Vegas la bouzen vre. Manzè pou kòb mwen an gentan ban m randevou mèt jan Las Vegas patnè m. M ap plimen l kanmenm baz. Mèt tizon isi m ap chache m met bann sou mwen. Fè ka m jwe byen m papa. Sak pase? E pa pa la, e pa pa la. Ban m lajan avan. Ban m kòb ou. Ban m kòb ou. Monchè m pa gen kòb sa. Bon vye, vye, vye. Non, ou pi an nou. Mwen wè fanm ap pase nan lari a. Vire, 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 vire. Apre sa, lè w wè m ap pase, pi gwo janm rive. Tande? Rete la, si w vle ale, w ava ale. Oh, sa k pase? Oh, kot valiz mwen? Hein? Ki la manzè se tonde bon l te ye menm. Oh! Kot manzè fè la Jezi? M antrave. Kot manzè? Wi. Sa w konn nèg talè. Sa w gen nan tèt ou menm? Kisa m gen nan tèt mwen menm? M toujou di w, e a mwen k rele Rodrigue la, mwen m toujou di w sa deja, m pa rele Rodrigue menm. Plizyè fwa m ap di w sa w pa janm di m anyen menm. Oh. M pa rele Rodrigue baz, m toujou di w sa deja menm. Tout tan w chita Rodrigue, Rodrigue. Tèlman w abitye avèk Rodrigue konsa, tèlman w abitye a misye konsa. Bon, jan m wè misye se yon nèg ki pa konn abitye a moun. Se pa konn alèz a moun, se kolonbyen li ye, menm jan avè m li ye, li pa konn twò zanmi moun non baz. Bon, pale tenten, ou pa pale kolonbyen. Kolonbyen se li w ap pale la. Ou toujou ap pale yon seri de pawòl ki pa gen sans menm. E kòman w rele menm w ap vin pale la menm? Ah bon, w konn non m deja mwen. Jérôme, Jérôme. M pa konn se jan w pa rele m nan. Gen non sa twò enbesil pou mwen frè. Pa fòt ou non, nan vodou. Oh, sa w kenbe nan bagay konsa menm? Tankou nèg, yo, genlè se nèg sa w gen pa dwa fè yon segond nan vant ou tou pa pale, jan m wè a. Ou k ap bèbè men. Sa k gen, sa w ta pral pale, sa w ta pral di m la menm? Yo, te kesyon te chache w menm. Koze fanm ankò wi. Ah, bon ou konnen se fanm. Sa k pa, al gen, sa k pase menm? Monchè, m pa ta vle chache w menm, chache w menm yon seri de vye pawòl ki pa gen sans menm yo. M te sou manzè, manzè gen moun sou li nèy. Manzè gen moun sou li nèy. Se vre? Wouy! Yo, mwen lè manzè ap mache, manzè ban yon ti mache men. Yo, bagay malè, se yon moun nan m frape manzè, manzè kraze men. Talè, sa vle di, ou pa t gen youn ki te bon sou ou deja? Bon mezanmi kote Chachou vide kò l la? M pa wè kote i fè e m pa ka ale kite l, m pa ka fè anpil tan ak valiz sa nan men m. Julie pitit. E ou m ap chache la, kote w te mete kò w la? Anlè a m te kanpe, pitit la, li kenbe m nan yon pakèt pale. Di m non a kisa w sòti menm? Sòti? Pa sòti se rans, ban m montre w. Pa vin pale renmen, mwen menm m pa nan renmen mwen menm. M pran tout ti pyès ay nèt wi, tout afè y nèt ou wè. Tout pyès ay m pran tout. Non, ou pa t dwe fè sa, ou te ka bay moun nan pyès. Non, m pran jete sa yo, m pa bezwen yo, si lè l ap an pasan, m a. An, ou fè tout kòb sa? Wi. Kisa? E ou menm? Kot sa w sot avè l? I te gon goud nan pòch li, men sa l ban m tande pou m pot monnen ba li. Se sou fiyèl mwen pou l ta pase pou l ta jwenn monnen sa. Monnen kisa? A vle di lè li ba w sa pou pot monnen ba li, epi konbyen w ap pran ladan la menm? 100 goud. Pou ki? Pou achte yon dlo? Antouka, ann ale tande, nou pa ka kanpe anpil la nan lari a paske m pa vle pou yo kwaze m. Nou gen pou n tounen ankò, nou pa ka ret chita lakay, fò n al brase. Chita lakay, bon m poko fè kòb pou. Epi youn te bon sou mwen, m te bon sou youn tou, sa k genyen match nul. Sou ki sou te bon? M te bon sou Cassandra, Julie bon sou mwen, sa k genyen? Ou konnen Julie e Cassandra dwe m yon kòb, m pral dèyè l. Jode! Oh! Rete! Bon. Kote malfektè sa te ye m pa wè menm. Sa k genyen menm menn? M ap fè lajan. Pa yon pwoblèm, sa k genyen menm? Pa bliye, pa bliye. Pa bliye, pa bliye. Mwen pa la pou twa sa. Se pa pou twa djab non. Nèg a pa konn lèt, a pa la ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. A gen menm sa. Manje ba wa zou nou. Yo. Yo, chache yon bagay chita. Non, moun vye, wè, chache yon bagay chita non menn. M chè menn, m chè, m chè, m chè. Ou chè. Ay! Yo, pa kase menn pou m mache, mache manje bagay la. Ou pa mwen non menn. Yo, m pa janm wè, yo, m mande pou nou menn. M al lakay ou m ba ou non menn. Ou konnen se pou lakay la, van gon jan soufle, wè pye bwa ou wè, wè ti zèl li wè. Vye nouvèl yo, nèg ap pran mato, papa. Yo pa m pase de vye blag bouritiye la, bay non li, bay li non. Nèg ap pran mato, Lyòde. Lyòde. Non, m sou menm wi. Non, m sou menm. Gade, wè depi talè nou chita la. Bagay, bon ti bagay nou n ap pale. Non, nèg la byen pale, nèg la di gen moun k ap pran mato. Nèg la voye dlo l pa voye moun sou moun ye a. Tout di nèg la mouri. Ebyen, yo, kounye a pa yo sere anba kabann, y ap veye pa moun. Lage pa yo. Lage pa yo. Di sa w konnen an, di sa w konnen an. Pale, w ap pale tenten. Ou ap balanse de vye koze. Di sa w konnen an. Nèg la fè figi tankou e figi ipopotam men y ap pale. Mwen rayi lè moun ap pale avè m serye. Se fòkè, se pa m di moun ipopotam. Kote l jwenn bagay sa, ou ka menm bèt la l ba m konnen, bèt ki rele ipopotam kote l ye a, m konnen. E sanble avè moun ki bwè dlo pwason. Y ap pale. Nèg sa pa m pa Mezanmi. Se wòk lò men. Jan ze chè. Ay nan moun lò yi chè. Wè nou pa janm gen kòb. Nou gen 50 goud pou fonksyone. Pa gen pwoblèm. L ap jwe la menm. Yo. Misye pa ba sou zen menm. Pale bon se sa gen kòman moun yo ye anba menm. Sa gen menm. Mwen w la papa, grann mwen ki te gon dyare lòt jou. Sa pa gen sen filtè konsa. Se fòkè. Ou konnen son ras moun renmen gen sen. Yo mwen, amen nan vle di la. Yo, an palan de sa sa menm, ban m nouvèl medam yo. Chè medam yo la, lòt wikenn ki pase sou mwen, pandan w ap pale tenten la, mwen se rive w te bezwen rive, men m ap tou esplike w kòman sa te pase. Yo, pandan m ap desann ti mòn nan menn, kounya la, moto mwen toujou gon ti bagay, ou konnen, tankou son moto menn, kabiratè a gen dlo, bagay menn. Pandan m ap gade moto a konsa, m gade, m wè yon ti fanm ap fè sa. Lè m rele manzè, m ap pale ansanm avè l, pandan m ap pale ansanm avè l, manzè di konsa e pa nan kesyon de lanmou, bagay, se lajan. Mwen te gen yon ti kòb, ou konnen lè ou pa janm bay yon kòb monchè. Baz, fanm nan kouri avè w, di sa ou fini, w ap vin pase akote, baz. Fanm nan vole avè w, di sa ou fini, pa vin bay. Ou pran nan awousa, baz, di sa ou fini. Men ou p ap nan awousa ou. Jamè mwen menm kote menm kote bouzen pa jwenn epi manje kòb nou. Yo, pa pale avè m nan bouch kabrit la, m ap pale avè w men. Talè, talè. Kiyès ki brase w ladan? Ok, kangou. Djoulik brase m menn. Ki bon, brase, brase, brase misye baz. Brase, brase misye. Misye pran nan awousa baz. Awousa. Ou toujou ap balanse de fè. Yo fout lou kout zoubi, gade. Konnen w gen pou wè. Fanm nan nèk gad misye nan je epi li tou friz. Non, e, Ou konprann? An palan de sa, Julia gen zoubi menm. Yo fò. Ah, wè m tonbe a plon, men. Yo fò veye yo men, yo konnen pa menm moun yo. Veye, yo, pandan m ap. E pa zoubi sèlman pou l gen. Yo, mafya ou genlè fou. Wè, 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 wè pandan m ap vin la, m sot twazyèm la, m tande k rele Chachou. Hey! M ba l 500 goud pou l pran 100 goud ladan la, semèn k ap vin la, ou la, m al Talè, lè w ba l, èske lè w ba l kòb la, èske w santi bon, bon, tout bon sans ou? Bon, oh, jan m pa gen bon sans mwen menm. M pa janm kite sans mwen lakay non, lè m ap mache, m toujou mache avè l. Talè, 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 talè. Sa w ba li? 500 goud. Kisa li fè ladan? 100 goud la pran 100 goud ladan, baz. Bèw. Kòk la mouri. Woy! Talè, a vle di ou ba li l pou l al avè l. A pa n ap ri. Li pran nimewo telefòn mwen menm. Amen. Malheur à l'homme qui se confie à l'homme. W ap skinny don sou mwen. Ah, n ap pran, se kòmsi n vle di kòb la pèdi. Malheur à l'homme qui se confie à l'homme. Amen. Fè nèg k ap pran nan zonbi yo, Gyèt manman l. Nèg la toujou nan seri de vye konsèy, de slogan, pale ten, pawòl tenten. Men yo, m konpa, yo, tou lè boule m ki m fè tatou menm nan vizaj mwen, lè boule nan mòd pale kaka sa yo, tou lè boule, mwen di nou sa menm. Ala ki l ap esplike la? Amen. Nou nou ap pale tenten. Mwen menm di nou sa klè, si nou pawòl la E talè, e talè, talè. Pawòl la klè, nou ka konprann. Samy, ann pale serye. Èske w konn Chachou a sou pa boule? Yo, e bay l ap bay frè. Mwen bezwen fè pwen pa m. Wè sa, m ta di la Las Vegas. M pa konn ni Las, m pa konn ni Ve, ni Gas. Kote w prale la menm? Kote w prale la? Ah, men sa la m ap rive la. M pa konn ni kisa? M pa konn ni Las, ni Ve, ni Gas. M pa konn. M konn se chat ki gen la. Tonnè kaka izo te si, na degaje nou. E, nèg y ap chòv, atansyon wè. Bon, bon, gen cheri. Wa misye, misye se mòn nan l ap monte. Bon, wi. Mòn nan l ap monte. Ou pa bezwen sa menm monchè, ou pa bezwen di sa menm. Yo tèlman prese. Ou wè m toujou inik baz. Misye ipokrit, ban m di w. Yo fò mi tande, mi tande m koupe men. Pa vin di sa vin ba. Di sa men li gentan fremi, a vle di bon on jan la, a vle di genlè renmen fanm lan men Cassandra. Ye mete w alèz, m renmen l menm. Ebyen, mwen menm m koupe l frè m. Ou twò pa moun. Moun nan gon kòb pou ou men ou te ka pa, moun ou te ka jere sa yon lòt fason men a vle di kòm se kouche ou kòmsi oblije kòmsi kouche l pou kòb la men. Yo, m di w sa deja, chak fanm ou konnen se yon peyi ou konnen frè m. Men m p ap konnen okenn peyi, sèl Ayiti m ap konnen. Chak fanm ou konnen se yon peyi ou konnen, chak lè w chòv ou menm, w ap alèz. Yo wè, m p ap sèmante baz, w ap mande Bondye batiman frape, yo ban m ale paske mwen si m ret la. Yo, an nan ba. Yo pa manyen m frè. Pale. Kaka. Talè. Ou gen, wè tèt ou, do gita. Li gen pou l swa. Mwen di w sa, mwen menm di w sa. W ap swa. Si medam yo te gen devan. Mesye yo te, mwen m fout deja mouri mwen menm. Hein? Bon, an palan de sa, Koko la lòt jou, m te kwaze avè Chachou a. M pa t ap di sa devan Jolide ou konn. Yo, misye lestomak a misye pa bon non menn. Yo, yo, yo. ka yon bon nèg sou mwen, desann sou mwen. Pa koute pale la, li bezwen li te madanm, pa fè misye konfyans nan bagay sa yo. Kolonbyen, men ou konnen sa mwen konn nan afè nèg baz. Oh shit! Oh shit! Mwen di sa li misye. Chachou a. M pa renmen manzè menm. Manzè gon mouda. 500. Yo, lòt jou m gade sou ti kilòt manzè men. Konnen m renmen, li gon bagay ki rele kilòt tchoula. Non. Kraze. M te wè m wè senti kilòt sa m. Non, sa m pa ba w manti, m pa gentan wè kilòt. Li tèlman prese m ba 500 goud pou l kite monnen mwen. Ou p ap veye, mwen m ap veye mwen menm. Tchap. Yo, n ap tou al nan kokoye a. Sa k ap moute? Mwen k ap moute monchè. Ah, m konnen se ou k ap moute, pa gen pwoblèm nan pral. E sa n ap fè menm? Men misye deja fè zòn sa, si nou fè zòn sa nou ka kwaze avèl misye sou wout la, li ka vle al avè nou. Misye le brèd loko tankou se lajan syèl. Pito nou fè sa, pase misye sèl afè moun li menm. Men yon fò lè k ap pase misye. Yo, bay chòv la fò poze ladan l, yo di moun ka sa. Bon, ou wè, ou p ap menm pou yon mwa la, ou p ap gen dan k rete nan djòl ou, ou ranchèz twòp. Shit. Ba yo anpil wi menn. Serye ba yo anpil wi. Yo son bagay m pa ka konprann menn kòmsi bagay ki rele lanmou sa menm non menn. A di malgre tout aksyon sa fin pase menn yo m still kòmsi a di m toujou ap kòmsi panse a manzè menn. Epi dan mayi a la menn l ap pale yo wi m sesi sela l gen kòb mwen yo m taye sesi m sela m taye manzè shit. Sa di se paske m pa nan fè kòve avè l. Wi m pa nan fè kòve avè l. Al kaka atè nan syèl al siye bouda l nan mi. A renn li. An palan de sa menn yo m gentan adikte baz. Shit. Son bagay m pa konprann menm non. M pa konn kot kòmsi kot lanmou sa pase. Kijan l fè pèse m la menm menn. E bon m pa wè lè l pèse a. Pou mwen menn m te ka sispann renmen manzè menn. Oh. Ap pase misye la. A ke la, e pa fou menn. Talè, bro, kòman sa ye? Èske kote w konnen m baz? M pa bezwen konnen w menn, men m ap vin nan lè a la m wè w tankou son moun ki fou menn. E mwen Chopin an, ou pa tande pale de Chopin nan liy nan la? Tande pale de Chopin wi baz. Ah non, mwen pa konn pale de Chopin. Pa menm bay, yo m pa ka, non mwen, ay bay, ay bay wòl sou fout monchè. M ap pale konn, sa vle di konn ap tande tout pawòl m ap di yo la nèt. Sa menm ke m pa tande a. Si w vle m ka ba w tande yo la ankò. M la ba tout la. Oh! On fanm ki mete w nan eta sa menn. Talè, ou genlè panse ri m ap ri. Wè m ap ri hi hi, ri. M pa, m ba w blag pou ri. Se genlè panse ri m ap ri. A vle di m ap pale la, m kanmenm ap pale, a vle di mwen, a vle di w ap anrejistre m nèt tout sa m di nèt, ou pran tout. Sa bon konnen e mwen detektiv zòn nan menn, sa w bay la. A vle di ou menm ki rezo. Rezo 9. Kijan w travay? M pa bezwen lajan non pou m fè sa. Pa gen enfòmasyon ou bezwen la m pap ba ou li. Talè. Sa w gen? M ta pral moute mal, m genlè ap ratresi. Sa k pase w? Menm lè w ap pale de yon fanm la, genlè fanm nan vrèman damou fanm sa, menm sa l gen. Yo, bagay yo anpil baz. Depi w di lapèn yon gason pou tout gason menn, m panse m ka pale avè w paske ou konnen zòn sa menn so kòmsi se avèk lòt nèg yo. Bon nou gen e nou plizyè, nou vin kòmsi vin fon ti rilaks nou kòmsi nan kanp lan la ou konprann. Nou soti nan vil konprann pou nou vin kòmsi vin rilaks nou. Monchè, m fè rankont avèk yon demwazèl menn. Tèlman renmen fanm nan menn se yon bagay grav menn. Menm gen nan menm nan yon lòt patnè nan menm nèg nou vin ansanm yo. Misye tèlman fòkè menn. Se gon wòl misye ap jwe yon wòl grapya menn yo. Misye prete fanm nan yon kòb menn. Fanm nan kòmsi poko gen mwayen pou li remèt misye kòb la menn. Konn misye menn, misye kòmsi kouche fanm nan menn pou kòb la menn. Misye ba fanm nan anpil presyon kouche fanm nan pou kòb la. Epi l ap mache epi l se yon fyète pou li menn. Ap pale tenten, ou chak fanm kòmsi chak fanm kòmsi ou manje, se yon peyi ou vizite. Lè m di misye, bon misye mwen m pa konn okenn peyi menm apre Ayiti. M pa konn okenn peyi menm. Serye wi menn. Game nan lou wi baz. A piske lou monchè. Bon bwa lou a wi menn. Bagay sa m tande, m tande rimè sa nan ligne nan lontan. Patnè sa ki kouche fanm nan, e pa Samy l rele? Kòb mwen nan 2 semèn deyò la. 100 goud m ap fè pitit. M pa may de falèz la fi a pran. Premyeman, se paspò m nan. Pichama! Sa k gen menm? Kòman w fè dezole konsa menm? M pa byen wè w non. Pa depi m lè m fin kwaze w a medam yo m pa janm wè w ankò menm. Kòman w rapid konsa? Ban m ban m bro. Mesye, a ti figi misye, ou tankou bèf ki fè maladi chabon tèlman figi w ale, men. Dyab! Yo. M pa kwè m ap ka tounen Ayiti pou m retounen Sendomeng ankò. Ou plimen twòp. Yèn jan w ye. Non, men se te kò w. Se kè m non. Ou sonje tou dènye mwa la lè m te jwenn avèk de medam yo t ap pase a? M pral ba w. E pou yo menm mande w la? Monchè, manzè, m pale a manzè nòmal, e manzè tande m, monchè. De fason mwen m a manzè nou pale, de repons ke l ban mwen, m panse m fin ale. M panse m fin rive nan sa ke m t ap chèche a. Kòman, kòman, kòman? Monchè, manzè di m sa k lajan fonksyone. Men m pa gen pwoblèm dayè ou deja konnen mwen so. Ou gen kòb. Lepòk a monchè. Manzè di m li pa gen pwoblèm pou n ansanm epi kounye a la m di brèf, kòm nou pa gen pwoblèm pou n ansanm, ann fè ti ekate. M pral lakay mwen. Brother. Ou pa t menm di m w ale. Menm kite m ta voye. Kòman sa menn? On bagay m t ap chache sou latè m jwenn li nan syèl, ou panse m t ap kite ale? Mwen te gentan nan syèl la. Sa misye ap di m la nèg? Syèl ou di menn? Manzè, mwen menm a manzè nou vin ekate, nou vin mete sou yon ti dlo kounya la. Kòm ou konnen m gentan di l se pa dèyè, ou konnen pa dèyè wout m moute. M ta pale a manzè. Manzè ap fè redikil pou l moute menn. M deja wè manzè gon ti bagay sou li. Ou konprann? Men m pa gen anyen ki te pwouve m sof ke manzè te gon lòt aksyon m ta pral kreye apre sa. Brother! Manzè fon ti rive yon ti kote, epi n ap fè ti pale. Sa k pase? Kaka voye. Kaka voye. Manzè annik lonje men l ban mwen bòs. M pa wè ni syèl, ni tè. M pa wè ni agoch, ni adwat. Ou pa fè kò w avè w alè a? E sa k pase menm? E sa k gen menm? Pou lòt la? Espri m ale nèg! Espri w ale? Espri m ale. Men malgre sa. Kòman nan epòk, nan epòk. Bon m di w nan epòk, nan epòk kote m vin, manzè fin pran bagay la nan men m nan frè m, manzè, m pa konn si se syèl li moute, si se tè li moute. Bòdè, m pa ba w manti, se jis aprè. Kòmsi l disparèt? E se jis aprè lè m vin gen bon sans mwen menm bay manzè men. Kòm ou te nan syèl, ou pran nan zanj. Ti chenn ki te nan kou m nan bòs. Pwan, ti valiz la, ti valiz la ki te nan men m nan. Mwen pa gentan konn non manzè. Monchè, fòk se reflechi m ta reflechi de non manzè. Dayè ou deja konnen se yon moun m fek avè. Monchè, m p ap ba w manti. Kòm istwa pa w la yon ti jan long. Yeah, misye rele Samy, men se yon non Cassandra m tèlman renmen. Fanm nan rele Cassandra, a wi. Oh. Alon kaka. Sa vle di, ah, genlè rezo atè a wi vre. Kòman misye fè? Cassandra Yo apèn di nou fanm nan, misye tou di nou fanm nan avè m wi men. Cassandra sa, e pa li ki zanmi medam Chachou Julie yo? Yeah, medam sa yo gon baz menn. Bon men, ey, menm nèg sa m di w ki, kòmsi ki te gen kòb la nan men fanm nan baz. Fanm sa yo genlè gon ti mawousa yo ye frè. Yo kale tèt m. Misye pran nan kout zonbi, m fout kontan, pa malgre misye patnè m li ye m kontan baz. Se pa kòmsi m ri m ap ri nan malè nèg la non menn. Non, depi w pale m de zonbi. Non, m pa renmen jan misye ye a menn. Depi w pale de zonbi, pa lòt nan fanm misye pran nan zonbi a e nan Julie. Ah bon, genlè li menm. Ou wè pa m nan? M pale avè l, bon. A pa mafya mwen, m ba l 500 goud pou l pran 100 goud ladan pou l ban m yon bagay. Ou wè sa m di w la? Monnen an ret nan men l. Li pran nimewo telefòn mwen, epi w ri. Kòmsi w panse yon blag m ba w la? Kòmsi w panse l ka brase m? Sa k rive w la ou panse l ka rive m mwen menm? Oh, kòman w bay 500 goud? Monnen, monnen ret nan men. Ki monnen? Monnen pou 100 goud m ba li menn. Pou 100 goud l ap jere m wi. Ou bay 500 goud nan 100. Bon, m panse w te plis gen 3 wi menn. Kòman sa? Pa sèvo, monchè. A medam, a jan de fòm fanm sa yo. Sitou sa m te rive m nan la menn. Sa vle di la mwen menm avè w nou tout pran kou. Men ka pa m nan ka pi grav. Sa vle di kounye a monnen ou panse k rete nan men l la menn. L ap ba w li oubyen? Sa w di la? Ou panse nan tèt ou l ap remèt ou? Genlè ji m oubyen wè. Sa w di li p ap fè? Brother, m di w yon bagay menn. E pa paske m gen kè m te ka pale avè w. Paske mwen wè si w ap remake nan vizaj mwen menn, brother. Non m wè vizaj ou ale, ok pale vit. Kòmsi monnen an ou panse m p ap jwenn monnen pa m nan? Non monchè. Yo e mwen ki pa pito a, ou genlè poko konn moun menm. Brother, ou pa gen monnen. Ba yon monnen. Ou pa tande? Sa k rive w la ap rive m tou. Nou tout pran kou. Nou tout pran kou. Monchè. Antouka brother man, so m vrèman kontan. Ale. E Ok. Sèlman, sèlman, sèlman. M pral fè, ou wè la, m pral mete ankèt. M pral mete ankèt. Ok, nou M p ap pèdi, m p ap pèdi paspò non. Non, non, w ap pèdi nou tout pran kou. Non monchè, m p ap pèdi. Antouka brother, e Pa chalè. N ap pale. Yeah, pa chalè. Paske m gon bagay ke m pral fè la, men a nenpòt jan sa ye, m ap. Men m di w m ap rekipere paspò a. Nou tout pran kou. Epi e la m pral fè a kiyès li pijama. Nou tout pran kou pijama. Rèd rèd wi papa. Ti mawozo. Mwen panse Papito ka nan stil nèg sa. Kòb mwen tou pèdi nan lè fou. Nou tout pran kou grapyay. Menm tou baz, malgre ou tande se brase m ap brase nan, se mwen k rezo vin nan menm. Yo jou manke pran nan djouli sa tou wi. Men fason misye pran e pa konsa m pran non. Monchè. Talè poko. Ou di w manke pran konsa ou di fason misye pran la ya konsa, ya konsa. Ya, e pa pran kanmenm. Bon m di w yon bagay, e pa paske m pran, se yon bon patnè k sove m menn. Rezo bon m di w yon bagay. M kanpe konsa, m ap tann yon ti chòdi m gon randevou ansanm avè l, ou konnen. Nèg vakay te konsa, ou depi w nan vil la la fò w brase. M ap pale. Pandan m kanpe m ap tann ti chòdi a epi djouli a pase. Menm kote manzè pase gon bagay ki flache m flap! San ezite, m pèdi konesans mwen. Yo gen zonbi sou yo. M pèdi konesans mwen genlè se swiv m ap swiv. Se yon bon patnè m yo le Papito menn ki sove m anba manzè menn. Ki gentan kenbe, ki tande misye di m te fou l ap rele m baz. Se patnè misye, m konn misye. Monchè si se pa misye bòs m pa. Lè konsa pa t gen chòpè non kwa menn m pa konn sa m t ap devni ou konprann. Monchè. Nan ka paw la, map gade kijan m ka jere w. Oh, li tap bon baz. Si ke w renmen fanm nan men. Ah monchè, bon m di w malgre yo malgre misye fòk li baz, misye toujou konn ap di sa devan m. Misye kèm misye pran lè misye di bagay sa yo, on bonm wi baz, on misil m pran lè misye di bagay sa wi menn. Misye toujou ap pale de sa menn, ap pale on kip lòbèy menn bagay. Medam yo ap bat pou yo entegre manzè nan baz la menn. Ki fanm an pale de ki? Medam Chachou Djouli. On moun ta zanmi ak Chachou ak Djouli pou ou panse l ap rete, l ap rete konsa? A vle di la, fò n ta pran kòmsi pi bonè, fò n ta jere sa pi vit. Si l pa gentan entegre menm. Paske yo gentan, oh shit. Kòm menm rezo zòn nou yo ap banm tout bagay, w ap jere m menn pandan m konsa, yo m byen kontan sa papa. Papita la, monchè, mete ann fè echanj nimewo. Mete nimewo la nan blag sa mwen papa. Fò w te konnen sa m pral di w, mete l pou mwen. Fò w te konnen sa m pral di w baz. Gade. M santi se fann sa piti nan menm wi. Dat m pa manyen bagay sa yo wi. Serye, m santi l piti vre. M pase black BM nan rizib. Ah monchè. On iPhone wi, on 15 Pro Max. Men non papa. Yo, Jordy man. Pa gen pwoblèm non zanmi. Yeah, Jordy man. Never die. M ap ba w bri. Pase m pap ka rete, m pap ka rete anpil pase. N ap pale. M ap brase. N ap pale. Lòdè pa konn nan kanp anpil papa. Yo, veye w, veye w avè ta usa sa yo wi papa. M ka fize w nan yo tou, m ap fè kaka. Serye wi baz. Konprann? Shit. M pa te gad li vin kanpe la non. A di fò misye ta ka jere m byen. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Men men sa k ap ban m pwoblèm, yo, se Samy tout tan, tout tan vin pale ba, ba m sesi, sela, l fuck fanm. Misye toujou ap deranje m a bagay sa. Antouka, te ka fò m fè yon jan a bagay sa misye menn. A m pa ka sispann renmen fanm nan menn. Yo. Sa m poko renmen a fanm nan m damou l. Gade yon mòd lanmou. Bagay moun fou nèt wi. Shit! Jody damou. Koulè kap m di. Ouff! Bèl ti van, bèl ti bagay menn. Mesye. Vi andeyò sa mesye. Vwala, m pap janm ale lavil ankò men m twò bon la menn. Ayy. Oh, se pa Chachou? M ba l non Chachou. Sa k pase? Sa pou fè? Ah. Ou konnen, depi lè m te fin rankontre w avan yè a, monchè, m kapab di w, vrèman m konsyan ke m te mal pale avè w. M chèche w anpil nan zòn nan, m wè si m te kapab twouve w, m te kapab pale avè w, men m pa wè w. Ou konnen sa, sa fè m tris anpil, men sa pa pote m byen menm. Ou konn sa? Men anvan w te pale a, ou pa t konnen pou w te reflechi, pou w te di, m pral di tèl bagay, m pa pral di l ankò. Wi, m konprann, men sa vle di, ou deja konnen, lè moun an kolè, li ka di tout bagay menm, ou konn sa menm, men fò pa jije m mal. Epi fò pa kite emosyon pote w ale konsa wi. Ou konnen, yon bèl moun tankou w pa sipoze ban m detni pou sa, fò w ka pale avè m nan sans m kapab konprann ou. Nòmalman, paske m pa sipòte moun di m nenpòt bagay. Se sa. Wi tande non, an palan de sa, ou vrèman bèl, ou nan sans mwen anpil wi. Mèsi. Kòman m te kapab fè m te kapab posede w? Paske ou nan sans mwen anpil, m renmen wè w anpil. Serye wi man. M byen kontan w renmen wè m, se pa rayi w rayi m. Waw. Lè m ap gade w, m wè ou s on fi m te kapab posede nan vi m. Sa w panse? Di m, kòman n ap jere sa? M vle w wi. Se pou sa w te rele m? Ya. Se ou k konnen. Ou menm ki konn kòman ou pral jere, m pa konnen. Se ou k renmen m. Chachou, depi lontan m te byen sa m te kapab di w. Pale avè m, ou kapab konprann mwen. M vle w menm. Ou gen lajan? Kòb. Ou te ka gade wè yon moun tankou m te ka pa gen kòb? Sa ka rive ou ka byen chèlbè nan lari a epi ou pa gon goud nan men w. Ou ta vle m montre w? M pa bezwen. M t ap montre w paske mwen m toujou gen kòb. Wi. E pa ti bagay, e gwo nimewo m gen nan men m. Gwo nimewo. Ya, si w vle m ka montre w. Wè la. M byen kontan pou ou. Ou pa bezwen montre m bagay tout bagay sa m prese. Non, m ap montre w chè. Ou ka panse m pa gen vre sa fè w ka pa vle, men m ap montre w. Wè. Gwo lajan wi. Dènye nimewo prèske. Sa gwo lajan? Oh! 1000 goud wi. Ah, pa fè sa cheri. Sa w panse si tout fwa ke tout sa nan pòch ou bagay so, ou panse sa posib pou nou te kapab jis nou enjoy nou la, ou konprann? Sa w panse? Ban mwen. Sa gen a pa pè. Èske ou prè pou w kapab fè sa pou li? Wi, si m prè, se paske m prè. Ok. Ou konnen nou pa nan pèdi tan la. Deja nou deja konnen mwen se la m poste kenpòt moman ou bezwen m se la ou jwenn mwen. N ap tou fè l la yon fwa sa w panse? Ann ale m prese m ka ale. Ya, mwen konprann. Ou ka avanse la menm. Fè sa rapid cheri, fè sa rapid paske m bezwen. Ya. Kontinye apiye, kontinye apiye. Lavi a ban m gou. Chak fwa m panse a sa. Fè vit non. Oh, fè vit non. Fè sa. Fè vit. Kòb la twò piti, ou fè twòp tan. 1000 goud. Kòb la twò piti. E pa chòch ou?